Mèsi avèk ou menm ki toujou mete yon like sou videyo sa, ki toujou abòne avèk chanèl nou an. Mèsi avèk ou menm ki toujou ap sipòte nou, ki pa janm lage nou. Se Afrandy Motivasyon, zanmi w, frè w, ki toujou la pou ou. Men 3 siy ki pwouve ke ou enterese yon gason. Èske se tout lè, lè yon gason ap gade w, sa vle di ou enterese gason an? Non. Lè ke ou enterese yon gason oubyen yon gason enterese avè w, l ap gade w, l ap fikse w san ke l pa janm met tèt li atè. Anpil imajinasyon ap fèt nan tèt li. Si m ta gen manmzèl, so, eksetera, l ap di yon pakèt panse ap pase nan tèt li. Men lè w fè yon ti kout tèt, ou leve w gade l, li bese tèt li. Li just di w li timid. Li just voye yon mesaj ba w. Li enterese avè w, men li timid. Li pa ka mache sou ou dirèk pou l vin di w ke ou enterese l. Defwa, fi a konn enterese ak gason an tou. L ap fè de jès ak kò l ki pou atire nèg la. Mesye, bat pou n pi galan tande. Dezyèm siy, gen nèg lè l rive yon kote, li wè yon fi rete nan yon ti kwen. Fi a ap gade l, l ap gad fi a, l enterese a fi a. Fi a enterese avè l. Li gen tout pwoblèm. Li a tout kò l grate l. Li al santi l gen tout maladi, li al gen lafyèv, li al gen tèt fè mal. Men li pè rapwoche fi a pou l pale a fi a. L rete nan yon ti kwen tankou yon mawozo. L ap souke tèt li. Fi a ap gade l, l ap gade fi a. Men yon fwa, fi a fè yon kout tèt, li gade l, li bese tèt li, sa vle di l timid. Lè sa a, gason an voye yon mesaj ba w, ou enterese l, men l timid. Dezyèm siy, l ap eseye fè w konpliman. Waw, tu es jolie, tu es ravissante, etsetera. L ap eseye atire atansyon w avèk konpliman l yo, yon fason pou w ka rive konprann ke ou enterese l, ou atire l. Konprann? Ou enterese l, ou atire l. Twazyèm siy, m panse twazyèm siy sa se yon twazyèm siy ki vrèman, vrèman, vrèman enpòtan. Twazyèm siy nan, se lè ke Twazyèm siy nan, lè ke ou enterese yon gason, gason an fè tout sa ki depan de li pou l antre an kontak ansanm avèk ou. Gason an fè tout sa ki Gason an fè tout sa ki depan de li pou li gen nimewo telefòn ou. Gason an fè tout sa ki depan de li pou li ka pale ansanm avèk ou. Malgre gen nèg ki pa konsa, gen nèg ki stil malgre tout jès fi a ap fè ak kò l, malgre tout bagay pou l ka atire l, lè fi a enterese avè l tou, men l jès rete nan yon ti kwen kòm yon gwo mawozo. Sa w te panse? Ou te panse l ap fè premye pa a pou l vin bò kote w? En en zanmi m, fi pa konsa. Menm lè ke fi a enterese avè w tou, li toujou ap atann se ou menm ki pou fè premye pa a. Gason ki bon djètlimèn nan, depi l wè yon fi ki enterese l, li toujou ap kreye de sou non bay fi a, menm lè l konnen se pa bon non fi a vre, jis pou l ka ouvè yon pòt, yon pòt de konvèsasyon, pou l ka antre nan konvèsasyon avèk fi a. Lè li kreye sou non an bay fi a, fi a pral di non, e se pa konsa m rele, men kòman m rele. Epi rapid vit l ap di, o, e mwen se entèl. E malerezman nou menm gason, nou pa vrèman kominikatif. Men erezman medam yo la. M espere ou tire yon leson nan videyo sa. Se te frè w, Sir Frandy Motivation. Pataje videyo sa pou plis moun ka.